Ah, se la, wè non. Wè, manzè gen zam, nou konn manzè, mesye. Gen la, Christo. Yo, ou menm, pa nan pil pale anpil avè w non, baz. Mete avè w, ban m lajan m jere nèg yo, frè. Rapid, pa nan pale anpil non, frè, avan. Poze non. E ba, fè manzè pa wè vizaj ou non, men. Non, ou mèt konnen. Yo, wè, men manzè, kanpe tèt ou menm. Non, sa se pa non, wè. Wè. Yo, mete avè w, baz, ban m kòb mwen jere nèg mwen. Rapid, rapid, rapid. Rapid, rapid, rapid. Nou pa fon fen avè l la. Yo, degaje w, fè sa nou konnen, mesye. Degaje w, degaje w. Mwen kiyès? Ou pa t konn sa, non? Sa l te ye la? Ou pa wè sa l ye toujou? Ou poko janm wè ki sa l ye. Yo, m pa nan pil pale anpil non, baz. Yo, pa la, ou fè kakola, ban m kòb la. Yo, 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 pa fè kakola la, non, frè. Pa fè kakola, m di w. Gade yo. Poze, Christo. Gade. Yo, ban m la, yo, non, non, ale, ban m kòb, yo. Pa fè kaka, baz. Pa fè kaka. Yo, wè la. Wè, nou pa pou menm touche l. Toutan, toutan misyon pa m nan poko ranpli. Se pa w la ranpli, pa m nan poko ranpli. An nou di la menm, wè la. Fè sa rapid, fè sa rapid. Tande m, mesye. Tande ki sa? Dayè, m pa. W ap ba mwen fè misyon pou mwen, w ap. Yo, tande, tande m, frè. Pale rapid. Dayè, Christoo, ou konnen bagay yo deja, m pa ka ba w fè misyon pou mwen pou m pa peye w. E sa k pase, e ke mwen te jis vle konfime si w te pran manzè. Men, men, lage non, men. Men tande, nou pale avè nou, tande, mesye. Dayè, m konfime kounya, m pral degaje, m pral chèche kòb la pou m pote. W al degaje w, sa k degaje a? M pral chèche kòb la. Anben ale non, anben ale non, baz. Lage pye w. Lage pye w. Anben pale avè l non. M bezwen pale avè l. Men, yo. Ou wè la, yon sèl chwa w gen pou fè la. Se swa w asepte mwen ansanm avèk frè w la, oubyen tou fin avè w kounya. Kite manzè ap vin pale la. Bye, baz. Mwen menm si m mouri jodi a, wè nèg sa zonbi m ap enpeche w gen l. E vre? Frape manzè mesye. M pral tcheke lajan. Yo, Kenley. Kenley. Frape manzè, ok? Epi frape manzè mesye. E m ap tann ou, m ap tann ou, m ap tann ou, m ap tann ou laba. Ba manzè kou mesye. A mesye, kite l, eh, poze, poze. Kite l kouche. Mesye, vwala, n ap tann manzè men nou mèt vire epi n al vire. Ya, kite manzè atè la? Yeah, kite manzè la. Figi l, on lougawou. Yo, mesye, nou gentan fè yon ti kòb la men, nou sa gentan fèt la men. M poko wè kòb epi l gentan fèt. Christoo, gon bagay m t ap bliye di w men. Sa k pase la? Tande m non mesye, m ap pale ak Christoo, tande m. Wi, ale non. Christoo chèf baz la men. Gade, mwen sot wè ansanm avèk Floman. L ap vin la, deplase. Wi, lage ben, ou mèt lage Lady. Ou mèt lage, ou mèt lage, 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 lage. Lage Lady. Yo, mesye, ou wè gon ti kòb rantre nan baz la la, mesye. Pa yon gwo kòb non. Men mesye, nou konnen Floman genyen pou l vin nan baz la. Fò n achte founi ti mesye. Chak nèg ka jwenn yon ti bagay ladan l. Mesye, ah, wè, men ok, mesye, deplase manzè men al yon kote avè l. Pa gen pwoblèm. Ale. M pa janm wè Daphné lakay la, m pa janm ka wè l, m pa konn sa k ap pase ankò mezanmi, m pa konn sa pou m fè paske bon pitit sa l pa rete lakay la ditou menm kounya non. M pa ka wè tifi a anndan kay la e m ap viv nan kay avèk yon timoun mezanmi. M pa gen kontwòl pitit la menm anndan kay la ditou non Letènèl, bon m pa konn sa m pral fè mezanmi. Pitit la pran lari nèt pou li, li pa rete, si l antre kounya mwen m pa gen tan wè l, m pa ka konprann, m pa konnen sa pou m fè mezanmi, m pa konnen non Jezi. Si m pa bezwen wè l, ki kote m ap fè menm? Ki wout pou m pran? Mwen m pa konn ki kote pou m pran. Poutèt mesye sa mwen m te rankontre avè l avanyè la, mwen menm m pa ta swete rankontre a mesye sa. Poutèt mwen menm pou m ta rankontre a mesye sa, fò m ta gen yon manchèt nan men m pou m koupe tèt li de bout. Paske e mesye sa ki vle fè m pèdi pitit mwen an konsa. Wi. M pa vle pran anwo, m pa vle pran anba paske m pa vle rankontre a malfektè sal sa mwen menm. Paske m santi se yon sèl bagay m ta fè a nèg sa. Oh Daphné, sa w gen w prese konsa? Bonswa. Bonswa, kòman w ye? M anfòm wi, gras a Dye. A dat m ap chache w la non, kote w ye konsa? Ah, m gen bagay pa m m ap regle kounya menn. Ou wè m nan lari an la? Ou pa wè m ap gad toupatou, m santi m pa an sekirite. Kòman w pa an sekirite a Daphné, w nan zak? Kòman zak la? Ou konnen m konn nan sa menm? Bon m di w, bay tifi a m t ap esplike w, si w konn sa k rive m avèk tifi a. De ki bagay tifi w ap pale m la? Kounya, kounya, ou pa vle tande sa m ap di w la Daphné? Ah, kounya bagay sa pa enterese m menm. M gen lòt bagay ki pi enpòtan m ap jere. Kòman l manke touye l? Ou pa t ka touye l tou? M p ap ka chita Love Naïka, m gon bagay serye m pral regle menm. Dakò, antouka, m pa konprann ou menm non, fè pridan nan lari a. Ah, pa enkyete w, mèt ale. W ap mache, w pa menm an sekirite. Ah, pa enkyete w. Ah, e pa anyen, rad. Ok. Yo, mesye. Mezanmi, nou kanpe la lontan, men. Nou wè, nou tout gentan benyen. Sèl de nèg yo poko vini. E nou ta vle achte figi yo, men m pa nan achte figi yo. Men deja nou pa pran sa nan men yo. E men sa m ka fè la menm? Yo, n ap bay manzè 2 minit. Depi l pa rive la ankò, epi nou fè mò. N ap fè bwa kale sou li. Non, mesye, nou konnen. E Fò n poze, mesye. E pou anbilans m pote menm. Slow, mesye. Men n ap tann li. Kòm li sot rele m la, men l ap vini. L ap vini, men. L ap vini. Nan men lè manzè ap vini pou l kenbe tèt kabann nan tande. Yo, w ap pale kaka, men. Kaka m ap pale? Yo, fò poze w, piti. Fò poze w. Dakò. Antouka, mesye, yo, mesye, aboute, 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 mesye. Gay. Manzè sou liy nan men. Bonswa manmi. Oh, bonswa. Kijan w ye? Pa pi mal non cheri, ou menm? Ah, m la wi. Ok. Manmi, yon bagay m te vle mande w. Ahan, ap. Sa k ap pase nan lavi Daphné konsa? Bon, m pa ka di w pitit. Depi lè Daphné fin tonbe nan sa l tonbe a, mwen m pa konnen anyen, m pa ka di w anyen cheri. M pa konprann Daphné menm non. Jan mwen a Daphné nou te alèz. Lè m ap esplike Daphné yon bagay, jan Daphné prete m atansyon, li pran sans sa m ap di l la. M ap pale avèk Daphné, m ap esplike Daphné yon bagay ki pase m. Daphné pa okipe m non, menm non. Tifi a tèlman meprize m, m santi m wont wi. Daphné chanje konplètman wi. Li chanje. Men se ou menm ki manman l, fòk ou pale ansanm avèk li, a pa kòmsi, paske jan m wè Daphné pale ansanm avè m nan, Daphné genlè vire nan yon lòt bagay, li genlè ap regle yon lòt bagay, kòmsi li fè m sekrè, paske m konnen Daphné tout sa l ap regle l toujou di m. Daphné genlè ap regle yon lòt bagay. Wi, Daphné chanje, Daphné chanje anpil anpil, paske m pa wè Daphné nan kay la, je m pa janm tonbe sou li, e tandiske, wi. Je m pa janm tonbe sou Daphné anndan kay sa. Pa janm tonbe. M pa konn lè l antre, m pa konn lè l sòti. Pa janm kite m wè l menm, non. Tankou menm, ansan manman pa ba w antre konsa? Gen mesye. Sa gen ki sa, sa gen tout gen sa pa gen ap chèche. Dat nou gen randevou avè w pa nan sou sa gen. Mesye, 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 kite l antre non. Mesye, kite l antre! Yo toujou nan obeyisan menn. Yo mesye fè fi antre. Christoo fò pale nèg sa yo wi. E fò poze w tou wi menn. E pa fò m poze m men nèg yo konnen m gen pou m vin nan baz la. Men sak pase dat ou mande moun tann ou la menn. Wè tout nèg gentan chanje menn. Men nou pat konn ki pwoblèm mwen mwen menm menm chanje m poko chanje m non. Men se sèlman lè k te sou mwen an m etire nou pat konn sa k te pase. E ben avanse non baz. Donk pou moun ki ta viv anba pon. Wè. Yo, ki kaka w fè la menn? Ou pa bay respè a non baz. Dat ou kite moun ap. Yo, m pa ta ka. Wè menm. Wè menm menm, misye se ba ou. Ou pa tande m tou menn. M di w deja mwen t al nan bank, se nan bank m t al dè kòb la. M pa t gen kòb lakay mwen. Lè m rive tèlman gen moun nan bank la. Mesye. Antouka men kòb la baz. Ban mwen. Epi wè, travay mwen nan mou. Nou mèt gade l wi, nou mèt gade. M pa fake mwen menm. Ya m pa fake epi travay mwen nan men nou. Depi manzè fè kaka, m pa di nou touye l sèlman. Sa k pase kounya la? Ebyen men li pa sou kont mwen ankò non, sa m te bezwen l lan men li ale deja wi. E sa k pa m? Fòk nou tann Froman. Froman gen M pa konnen, yo, kounya la m pa konn di w non baz, se degaje w chèche kote w met malpwòpte pa yo a. Men pa m nan nan men m deja, sa w te ban m fè a m resoud deja menm. Antouka m konn sa m pral fè. Ebyen si w konn sa w pral fè. Lajan m nan men m. Oh, lajan pa nan men m non frè. Manman gwè bo. Yo, mesye sa gen. Ah, nou gen kòb kounye a. Mesye! M ap swap. Nèg kraze. Nèg pale kou ti mize tankou bèf. Bal kraze. Yo, mesye, eh, men, ban m di nou a kondisyon, mesye. Ou konnen kòb la, nou p ap jwenn anpil ladan l non, mesye. Paske baz la manke, baz la manke founiti, men. Ah, n ap achte bagay. Oh, ah, mesye. Eh, mesye, m ap chanje pou nou, mesye. M ap chanje pou nou. Tout ap chanje. Men sa ba mesye, paske fò n prepare pou Floman. Yo, mesye. Tèlman anvi swaf mesye, m anvi m ta dechaje nan tèt Floman. Non, men mesye, fò n gen materyèl, wi, mesye. Ebyen, m gentan gen materyèl. Nou gen kòb, nou gen tout bagay. Pa gen materyèl, m gentan gen materyèl mwen menm. Oh, bon, mwen k ap ba w afè kaka. E sa, sa m ap fè avè l mwen menm, m pa jete l. E granmoun nan m te ba m. E mwen bòs la, e menm. Ok, men ban m, kòmanse ban m lajan non. Men poze non men, sa mesye ki la. Ou ap fè bagay vakabon menm. Epi ti pa mouri men. Yo, mesye, sa ki men. Hein? Bon, fò m ba misye respè a, misye kòmanse sou men. Malgre sa, koup pye m ap fout li tou, wi. Baz mwen, men. Nou konnen m pa ka vin avèk yon nèg ki pa bon, mesye. Sa k pase? Mesye, eh, nou pa jwe yon game tou, wi, mesye. Eh, tande, tande, tande. Nèg ki pa la, ou pa ladan l non, mesye. Ba, je di l nan lòt sans. Eh, m pa nan kaka non, men menm. Paske m bezwen kòb, eh, fò m bay madanm mwen lajan, men. Sa k genyen an, men pou nou li ye, mesye, nèg ki la, li konnen. E nou menm. Bon, sa nou konnen, mesye. Ekip mawozo, nou pa gen fòm, men la pou sèlman nou bay. M ap pale avèk Daphné, Daphné ap veye anwo anba, kòmsi yon moun k ap veye yon bagay. Wi, li gen anpil bagay l ap regle. Daphné nan anpil bagay m pa ka konnen yo. Non, sa gen ankò? Sa pase, sa w vin fè la ankò la? Gen ankò? Tande kisa? Tande kisa, sa pase? Nou wè ti fi sa tout bò? Yo, ou wè mwen menm la, m pa nan langyèt avè w baz. Dayè sa m te gen avè w la menm, m fini avè w. M pa konn anyen e m pa bezwen w. Talè, ou genlè panse gen timoun isi a la, e lougawou yo. Yo, antre avè l, antre avè l baz. Yo, mesye. Bon malpwòpte la antre avè l. Yo! Yo, kenbe, fouye manzè. Kenbe sa pou nou. Non, pa telefòn. Fouye manzè. Fouye l si pa gen zam. Oh! Gade, oh, fè erè nan kou men. Erè kisa? W ap fouye yon moun epi. E ke e moun lari a menm jan avè nou. Moun lari a. E li menm ki vini pou l. konn pa travay? Ki bò? Se nan jan de bagay sa yo nou travay. Baz li a kraze, li bezwen lòt baz. Baz pa nou pa bezwen moun ankò. Nou fini, nou bon. Amen. Nou mèt fè m konfyans. Nan kisa m pral fè w konfyans la? E pa fè yon ti chocho la, nou Talè, ban m di w yon bagay. Poukisa nou panse pou la. Tande non. Jida te trayi l. Jis asepte. Pyè pa t konn Jezi non. Èske yon sèl moun nan ka fè nou twa mal? Ou konnen. M pa yon move moun non, nou mèt kwè nan mwen. Sa k pase? Se yon moun k ap travay m bezwen, travay m bezwen. Travay, travay. M te yon kote m t ap travay. E vòlè nou ye. Ou vle antre nan vòlè a? E sa m fè tou. Ou sanble, jan m wè w la, ou sanble a vòlè? Oh, an sa vle di pou l te make nan vizaj mwen pou te wè m te vòlè? Bon, m wè moun nan. E sa m fè tou. E sa k nan men m nan la poukisa l nan men m? Pa chalè non. Sèlman sonje m te di w sa. Baz sa se trayi la, mouri la. M te pale w deja, w pa bezwen pale ankò. Enben ok. Kiyès ki aksepte avè l la? Mwen m aksepte avè l. Ou aksepte avè l? Wi. Yo, tout sa k rive w bòdè, pa responsab non frè. P ap gen anyen k ap rive, p ap gen anyen k ap rive, nou mèt fè m konfyans. Mwen menm pa gen, yo, mwen menm, menm koko manman m ki fè m pa fè m, pa menm andwo pou ou menm. Kote m konnen w? Ya Kris dou. Zam m pote, frè m, m pa pot sa pou bon kò l mwen. Wè, wè, ni li menm, ni mwen menm, nou tout ap fè yon sèl. Sa n ap fè? Pa konnen. Manzè twò piti pou baz la men. Manzè pa ka fè nou anyen. Sa k te pase? Ok, sa manzè bezwen menm? Manzè bezwen travay. Men se nan baz li te ye. Jis mennen l ba nou pou l travay avè nou. Kenley. Pa konnen, mwen menm m pa responsab. M ap pran responsabilite a. Degaje w. N ap, w ap pran l. Kenley. W ap renmen m se bagay, ou konnen kiyès ki Christoo a, ou konn sa byen. W ap renmen m, nenpòt kaka w fè la m ap vide w atè. Kòm manzè bezwen travay bòdè m, al avè l. Men sèlman, responsabilite w pa sou kont mwen. Yo, al siveye Lady avè l tande, Lady manzè. Responsabilite w pa sou kont mwen. Nenpòt kaka l fè baz li baz manzè menm. Nan sonje menm travay avè nou. M pa konn nan kaka avèk moun non baz. Depi w vin la, dayè nèg yo ap plimen w tou. M pa ale bòz ya. Wè, sa se moun. Wè, m pran responsabilite m, m vin avè l la, m vin avè w pou ede m veye l. Te montre w figi l. Ou pa bezwen fè sa. Montre w figi l. Ou pa fè montre m li, se pa de pwoblèm. Ou wè l? Ou wè l? M pran responsabilite m pou ede m jere. Non, pa fatige w, pa bezwen pale anpil, m ap ba w sèvis, pa fatige w. Dakò. Anndan la fè cho. Anpil, wi. E kòman nou fè gen l la konsa? Bon, e la m oblije mete l paske. Konbyen jou l gen la? Li gen 2 jou la. Yo, mesye, nou pa ka fè bagay yo konsa, fò nou ba l manje tou, fò nou, nou pa ba l dlo, gen menm dlo nou pa ba l. Nou pa ba l anyen, nou pa ba l anyen. Nou pa ba l anyen. Sof ke manzè t ap mal fonksyone, nou gen la. M chwazi, m pran. Non, pa gen pwoblèm, si se pou mwen, m pa bezwen gen pwoblèm, m ap veye l e travay mwen. Depi m ap touche, m ap veye l. Anndan fè cho, wi. M tire kalòt sa la. Alèz ou la, Carl? Epi l gen la. Men sa se Floman wi. Floman? Wi. Antouka, pale ansanm avèk Daphné, paske se ou menm ki manman l, m panse l ap plis ka konprann ou ke mwen menm ki papa pitit ou. M ap eseye fè sa wi cheri. Mèsi anpil pou konsèy ou, m ap gade pou m wè. Men bay. Mezanmi kot Daphné Jezi kot Daphné ye letènèl ay Bondye papa m nan wouy Bondye wouy Bondye kote pitit mwen an gade bal kap tire woy banm antre lakay mwen mezanmi woy woy. M mache nan lari a la m toufe. Bay ti medam sa yo. M pa menm konn si yo pa nan wout yo menm non. Ah. Pandan ke bri bay. Emil te deja di m lari a danjere. Vin sove m. Malfra yo tèlman mawon. Non, sou ann repliye. Bal mwen fini. Non, ki bal ou menm? Ki bal? Ann repliye menn. Ann repliye. Ann repliye papa. Oh, oh, kite men, kite. Ann al kite men. Kile? Yeah. Shit man. Pa nèg yo nan street nan non. Emil! Mwen pran bal. Shit man. M pran bal. Ya, mwen prale. Tale, tale, telefòn mwen sone, telefòn mwen sone. Paola, wi men. Paola, sa k pase? Yo, Floman men. Nou jwenn sò la wi, manzè endispoze nan menm genlè nèg yo mete nou kote twòp chalè li pa manje fòl fon jan pou vin prann nan menm. Se vre wi! Ou pa tande yap vini kounya? Kiyès sa? Kiyès sa? Paola!